La déclaration de Misty Jean, mesdames, messieurs, c'est que Misty Jean di ke nan repetisyon sa k t ap fèt nan Levilat Petyonvil, e yon petisyon ki te kòmanse depi an maten, men k fini egzakteman a 3 zè. Men madanm sa a ki rele Misty Jean, ke se yon atis, bon m pa ka di entènasyonal, men m pa kwè l ta pa t ap evolye nan Kanada, m pa konnen aletranje. Ay mwen m pa konn swiv bagay mizik moun fasil. Sèl sa m konnen, ke lè m vin wè l nan politik avèk Jojo, madan Jojo, Jojo dòmi deyò, bagay sa yo m wè k ap fèt nan palè nasyonal, ap pase malere, malerèz nan betiz o nivo palè nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay serye yo pral fè pou yo nan katye defavorize yo. Madam nan di ke moun sa yo, sètadi Nancy Dorléan, Sébastien Petit, e Anaïka Mike Anderson, li te bay lòt 2 sa yo woulib lage yo sou plas Senpyè, men Anaïka pa t avèk li, Mike Anderson pa t avèk li. Fò m di w ke Anaïka Chaloten an sanble se anba santrevil li rete. Mike Anderson nan alyas Kipidò, se Kafou ke l rete. E lè manzè fin fè deklarasyon sa yo, manzè vin kòmanse kontredi tèt li. Sanble ke l pa t panse si t ap gen, si pa t ap, si yo pa t, si dcpj pa t ap gen kontak Anaïka a avèk Kipidò a. Ha! Manzè, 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 manzè nan gwo chalè la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Si gon moun ki cho nan la repiblik kòm grenn ayisyen, bon menm si w te penitansye nasyonal ou pa ka pran presyon la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la ke Misty Jean. Men gon plan makab aktyèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, devan Kokoye Dèlma 31 an. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31, anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Chaloten ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorlean ki desann machin nan ki pase e ki pase pa devan.